twa mond. Mèt nou di le mo kat mond. Le monde naturel ke n ap viv kounye a la a. 1. Olye ke youn wè lòt, youn pale ak lòt, youn manyen ak lòt, youn manje ak lòt, youn jwe avèk lòt, gen diskisyon ki antre nou. Ok, sa e 1. Dezyèmman, gen le monde visible, gen le monde, sa se le monde visible. Le monde invisible, se kote mond, kote kretyen, le monde invisible, se kote le monde spirituel ye, ki divize an de pati, le monde mystique et le monde spirituel. Le monde spirituel, se kote Bondye chita avèk lèzespri, le Saint-Esprit, Jésus-Christ, les séraphins, les archanges, les chérubins. Sa se le monde spirituel. Men ki fè pati de le monde invisible, ke ou pa wè moun sa yo, men yo egziste. 1. Kounye a nou pral wè yon lòt espri, yon lòt mond ankò, sa se le monde des esprits impurs. Se e mond sa a ki anfas le monde spirituel. Donk, de mond sa yo, yo an gè, yo an konfli youn avèk lòt. Le monde visible, sa nou wè a la a, ke n ap respire oksijèn, n ap respire de l'air, nou monte moto, nou monte machin, n ap fouye tè, n ap bati kay, sa se le monde visible. Dans le monde invisible, gen ladan li le monde spirituel. Nan mond espirityèl la, se kote Bondye chita avèk les élus, Abraham, Eli, Enòk, Noye, le Saint-Esprit Jésus-Christ, ki chita dans le monde spirituel. E se mond sa a ki pèmèt ke sur la terre gen des esprits k ap kontrekare avèk espri sa a. Fon ti fèmen. Ban mwen kiyès. Envizib, satanik, se kote ke espri yo, lòske Bondye te chase Satan nan syèl la, li te voye l anba nan labim, nan lanfè. Donk, gon bann espri ki te akonpanye Satan. Sa fè li di nan le liv de Josué, pou li di pèp la, chwazi kilès moun nou vle sèvi. E li di ankò nan Matthieu, on ne peut pas servir deux maîtres à la fois. E nan menm Matthieu ankò li di, yon tiyo pa ka bay de dlo. Sa vin pèmèt ke le monde invisible satanique lan, li an konfli avèk le monde spirituel des chrétiens. E le monde satanique lan, li fè des choses extrêmement contraires, extrêmement contraires avec le monde spirituel et le monde naturel. Le monde satanique, sa vle le monde des esprits, le monde invisible, se la ke espri yo kache. Se la ke tout bagay yo chita. E la ke tout bagay yo pran plas. Yo rete nan yon sèl domèn nan. Yo pa la pou fè le byen. Yo la pou fè le mal. Yo montre w kòmansman se byen an, men finisman se mal. Donk, gen anpil moun ki fou dèyè boul bòlèt, yo wè lajan an pou yo gen nan bòlèt la, men yo pa wè konsekans ki gen dèyè l. Gen anpil moun ki vle vann manman yo, yo vle vann papa yo pou yo gen lajan, yo wè kòmansman lajan an, kòman lajan bèl, men yo pa wè konsekans lan. Anpil moun vle gen pwen koulèv la, yo di y ap bay moun pwen koulèv la, y ap swiv sou Dwayen Robert Etienne pou di y ap bay li tou, e poutan e pa vre. Men yo pa janm di m nan ki konsekans sa genyen. Sa gen yon konsekans trè grav. Le monde invisible satanique lan. Se nan menm espri sa a, nan menm òd dide sa a, ki fè lòske moun nan dòmi lèswa, li konn wè l ap goumen, li konn wè l ap manje, li konn wè l ap fè sèks, li konn wè li nan, l ap kouri bèl oto, li konn wè yon koulèv ba l 3 boul bòlèt, 3 boul, e boul yo sòti premye, dezyèm, twazyèm lo. Men se de le monde invisible, satanique. Men yo pa konnen ki konsekans ki gen dèyè l. Se sa fè Labib di nan Sòm, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et elle ne sont privées d'aucun bien. D'aucun mal, m vle di. Lè Bondye ba w yon bagay, li ba w, li ba w l nèt, e li pa bezwen pran l nan men w ankò, e pa gen regrè dèyè l. Donk, sa se youn. Gen yon lòt bagay ankò pou nou wè la dans le monde des esprits. Lòske yo ba w yon boul bòlèt, boul la sòti, ou kapab gen nan boul la vre. Wi, boul la ap sòti, w ap jwe l. Men gon konsekans dèyè l. E madanm, e pitit, e frè, e sè, e lafami. Donk la a, bagay la vin an konfli. La a, bagay la vin an gè. Le monde visible, le monde visible avec le monde, tou lè 3 mond yo gen konfli. Men, sa se le monde naturel, le monde spirituel, le monde satanique. Yo an konfli youn avèk lòt. Satanik lan vle pou l antre dans le monde naturel. Satanik lan vle pou l antre dans le monde spirituel. E poutan le monde spirituel chaje avèk yon doub pouvwa pou ranvèse le monde des esprits, pou mete monde des esprits envizib nan yon kwen. Kounye a li an afè avèk le monde naturel et le monde spirituel. Mond espirityèl la, l ap bat pou l konbat, pou l gen batay avèk anpil moun. Swa moun ki pa kwè nan Bondye, men yo plis kwè nan afè satanik. Sa a, se de moun yo ki an konfli la a. Lòske lemonn kretyen ap rele w pou l retire w nan sa a, pou l retire w nan lemonn satanik lan, pou l mete w nan lemonn kretyen an, ou menm kisa w fè? Ou obeyi lemonn satanik lan, ou antre ladan l. Paske Satan te di Èv, èske se vre Bondye te di w piga w manje nan fwi a? Èske se vre? Èske se vre? E de la, Èv te tonbe. Sa se le mond satanik. Li mete w an dout. Se pa anyen mal sa si w jwe bòlèt. Se pa anyen sa si w fè de kou ak yon gason ki pa mari w. Se pa anyen sa si w manke manmzèl dega. Bay manmzèl yon kalòt. Sa se le mond satanik. Men l pa montre w lè w fin bay moun nan kalòt la, li menm ankò ki di w bay kalòt la dans le monde naturel. Li menm k ap vin pran w dans le monde naturel pou l mete w dans le monde satanique pou l manje w. E poutan le monde spirituel ap di w non, pa fè sa. Gras la la. Li vle kouvri w an bon pwoteksyon. Men le monde satanique pa montre w pwoteksyon an. Li montre w devan flè a, li montre w flè 10 è. Men l pa montre w konsekans ki gen a 11 è. Paske flè 10 è a, li bèl, li briye. Men kou li rive 11 è, li mouri. Men se menm jan li ye tou dans le monde invisible. Bagay la bèl devan zye w, men gon konsekans dèyè l. Se konsekans lan anpil moun pè. Yo vle jwi lajan an, yo vle gen tèl bagay, men yo pa dakò pou yo peye les conséquences. Le monde invisible, li bay anpil pwoblèm, li bay anpil avantaj, li bay anpil òf. Men èske vrèman vre òf sa yo, yo abouti a yon bon rezilta? Non! Non! Yo pa abouti a yon bon rezilta. Non. Ce sont des promesses fallacieuses. Ce sont des promesses, excusez, fallacieuses. Yo montre w aparans lan ke li bèl. Men o fon, èske l bèl vrèman vre? Menm jan lè w ap gade yon wonm nan boutèy, li bèl. Wonm nan bèl, li klere nan boutèy la. Men èske apre lè w fin bwè l, kouman w santi w? Men konsekans lan, lemonn satanik la ap di w, a monchè Panyon, ou mèt bwè tafya a. Ok, li fè w bwè l. Men l pa di w lè w fin bwè li, men konsekans ki ou ka nan prizon. Ou ka nan mòg. Ou ka lopital. Yo ka rache w a kout manchèt. Yo ka pike w a kout kouto. Men lemonn satanik la menm, li rete kò l lontan wi li menm. Se tann l ap tann pou yo pike w, li menm pou l tou pran w. E poutan lemonn espirityèl li menm, li la, l ap ede w. L ap flache w. Eskize. L ap flache w, l ap di w non, se pa sa. Donk, lè konsa, sa k pase? Sa k pase? Le monde spirituel, pou anpil moun, li genyen batay la. Men. Èske se tout espri ki nan mond satanik lan? Hein? Èske se tout espri ki nan mond satanik lan? Non. Gen de espri ki rete dans le monde spirituel. Dans le monde spirituel, pa gen egoyis. Pa gen ipokrizi. Pami espri yo, kòman w ka fè konparezon an pou nou? W ap fè konparezon avèk espri yo, daprè zak ke yo komèt. Tankou li di nan Galat, les fruits de l'esprit. E nan menm Galat la ankò, li ba w les fruits de la chair. E dans les 10 commandements que Moïse t al pran sur le mont Sinaï, Moïse desann avèk les tables de loi. Men Moïse ki desann sur le mont Sinaï. E men pèp la li menm ki anba, Moïse poko vini, y al kote Farawon pou Farawon fè yon ti bèf pou yo, pou yo adore. Sou pretèks ke Satan fè santi ke Moïse mouri, Moïse p ap vini ankò. Kounye a pèp la li menm, yo koube, yo bay tout bèl bag an nò, chenn an nò ke yo te genyen, yo bay yo. Yo fè yon ti bèf an nò. Sa se espri satanik lan. Li pa gen pasyans pou l tann. Se espri sa ki pouse anpil moun al vòlò. Moun yo pa vle travay, yo pito mache vòlò pito. Espri dyabolik la. A sa, a sa e pa anyen sa, si w tiye entèl ou pran sa. Sa se espri satanik la k ap travay. E moun yo menm nan feblès yo, yo wè sa, sa yo fè, yo obeyi a espri satanik lan. E apre yo di si yo te konnen, men li twò ta. Li twò ta. Ebyen nan sans sa nou kapab konprann mond lèzespri a li antre de, donk, e antre espri divin e answit espri satanik. Mond satanik lan li antre de. Non, le monde des esprits. Le monde des esprits impurs, li antre de. Li mete Bondye de kote, li menm l ap pale avè w toutan. Se pa anyen sa si w fè tèl bagay. Li montre w ke bagay la bèl lè w fè l, y ap pale de ou. Tankou bandi, y ap pale de bandi yo, yo brav. Men pa montre bandi yo pi devan nan lanfè. Avan menm ke yo mouri, yo pral peye sa trè chè. Li pa montre bandi yo ke sa y ap fè a, y ap fè yon bagay pou madanm a pitit yo pran konsekans, konsekans la non. Li montre yo gen avantaj y ap jwenn. W ap gen lajan ameriken sèt. Men èske lè w malad ou pral mouri a, èske lajan ameriken ap itil ou? Èske lajan ameriken ap defann ou? Non. E poutan, le monde spirituel, li la la plis l ap di w non, pa okipe sa. M te kraze l, m te kraze l sou lakwa. Èske w konprann? Men gen anpil moun yo wè sèlman le monde satanik ap bay avantaj. Èske w konprann? Men yo pa wè le monde spirituel ki montre yo konsekans ki gen dèyè bagay, dèyè sa fè a. Tankou gon ki te di ke Bab renmen radote. M dakò avèk li paske li anba enfliyans le monde satanique pou fè le mal. Men e aprè? E aprè? Tout moun kapab konprann mond natirèl lan, donk se kote mwen menm ansanm avèk ou nou egziste a. E donk e pou mond dèzespri a, ki kote li plase? Anwo. Anwo, odsi de planèt yo. Èske w konprann? Gen ki tonbe nan dlo. Gen ki tonbe nan kafou. Gen ki tonbe nan raje. Sa vle di mèt granbwa. Lasirèn. Lovana. Gen ki tonbe, ki pran fòm sèpan, lwa koulèv la, ki la depi lontan, ki montre Adan se pa anyen sa, si l manje fwi a. Li t al tante Jezi Kris dan le dezè, pandan ke Jezi Kris te fè 40 jou, 40 nwit san manje, san bwè dlo. L al tante l. Èske w konprann? Men Jezi Kris repouse l pa lapawòl. Li te di l ke lòm pa viv sèlman avèk pen, men lòm viv ak tout pawòl ki sòti nan bouch Bondye. Sa fè jodi a gen anpil nèg ki antre anndan legliz, yo vle gen bèl kay, yo vle gen lajan, yo vle gen sesi, yo vle gen sa. Men apre yo konn di si m te konnen. Èske se imedyatman ou rele yon espri li ta sipoze monte? Sur le champ ou rele li reponn. E gen ou pa bezwen rele menm. Depi ou dedye tèl chèz pou yo, tèl bagay pou yo, depi ou dedye sa pou yo, y ap vini. Èske pa konn gen espri ki pran tan? Gen espri ki pran tan. Tankou Ti Jan pran tan. E tankou Grann Brijit li pran tan. Èske w konprann? Lè yo pran tan konsa, èske se distans y ap sòti a ki. Pafwa yo lwen y ap travay nan tèt lòt moun. Èske w konprann? Men epoutan dans le monde chrétien, le Saint-Esprit li gaye. Depi w antre nan yon bèl konsekrasyon, yon bèl adorasyon, Sentespri a desann. Si Robert Etienne sèvi Ti Jan, ou parèt yon lòt kote, e donk Ti Jan nan tèt yon lòt moun, èske l ap rekonèt ou? Wi! Se sa fè, gen de kote m ale, m pa menm bezwen pale, pale menm pa m parèt, yo wè se yon bòkò k parèt. Yo wè se yon gwo ougan k vin devan yo. Se chapo ba. Èske ou kapab sèvi yon lwa, donk yon lòt moun rele lwa sa pou kapab fè w mal? Le Sentespri li avèk ou 24 sou 24. Lwa pa avè w 24 sou 24. Lòske ou nan danje, lwa di, si m te la, sa pa t ap pase konsa. E poutan l konnen yo pral manje w. E li k bay pèmisyon an menm. Èske w konprann? L ap vin twonpe w. Si m te la, sa pa t ap pase konsa, kote l te ye. Alo? Alò, men ki sa l ye? Pa egzanp, yon moun gen dwa sèvi Grann Sentàn, li nan pwoblèm ansanm avèk yon lòt moun, lòt moun nan sèvi Grann Sentàn tou. Donk, lòt moun nan di, a m pral rele Grann Sentàn pou misye. Pandansetan, lòt moun nan li pral rele Grann Sentàn pou li a, li sèvi Grann Sentàn tou. Kòman sa ap sòti? Grann Sentàn pral balanse bagay la pou wè kiyès ki antò. Ant de moun yo, kiyès ki antò. Kounye a, lè l fin balanse l kounye a, l ap bay santans lan. Li pa konn bay chans? Non. Dyab pa nan chans ak moun. E Bondye k ba w chans. Bondye wè w, ou repanti, ou mande l padon, li padone w. Men dyab la non, mèt mande padon 50, 20 fwa, l ap manje w kanmenm. Kòman yon espri fè manifeste nan tèt plizyè moun alafwa? Espri a pran fòm plizyè moun nan pou l antre kote yo ki pi fèb la. Èske w konprann? Non, men kòman, pa egzanp, Ti Jan nan tèt yon moun, nan yon bò, li nan tèt yon lòt moun, nan yon lòt bò, tan dòt kote ankò. An menm tan. Li gaye. Li gaye. Menm jan ke Sentespri a gaye sou tout moun. Li Wanament, li Otrodinò, li Fò Libète, li Okap, li Kap Ayisyen. Men kou l rive yon lè, li bay bon rapò, l ale. Men avèk nan ka sa a, moun nan espri a gen dwa vini, li pa bay bon rapò. Èske w konprann? Li pa bay bon rapò. Si w wè m ap bay yon kèt, se paske mwen ti jan m gripe. Grip la ban m pwoblèm. N ap tèmine. Ok. 40 01 50 21. Nenpòt moun k ap vin di w se Robert Etienne ki voye w, se pa vre. Merci beaucoup.